Bebe, ban m di w. Oh, cheri, nou kite. Tòg pa janm damou. Ou wè lè yon tòg damou, respekte sa tande. Epi tou di m pran kè w. Avec la montée en puissance des réseaux sociaux, une caméra est indispensable à tout le monde. Si vous voulez acheter une caméra, le lien Amazon est disponible dans la description de cette vidéo. Bon cheri, hey, bon m pa ka konprann zen sa mwen menm. Fò m konnen, fò, ok, konbyen fanm ou gen ou menm? Chòdi ou pa bezwen panse a sa. Pa fè m sa, pa fè m sa. Cheri nou pap ka ansanm ankò, ok? Bebe nou kite, ok? Nou kite. Ou pa ka di m nou kite Chòdi, ou gentan pran kè m bòdè. M pran kè w. Ou konnen ou k nan kè m bòdè. Bebe m pa avè w ankò, ok? Nou kite cheri. Nou kite bebe. Bebe ban m di w. Oh cheri nou kite. Tòg pa janm damou. Ou wè lè yon tòg damou, respekte sa tande. Epi tou di m pran kè w. Wi cheri ou pran kè m. E ou pran kè m. Cheri nou pap ka ansanm ankò. M resi jwenn yon fanm damou. Bebe nou pap ka ansanm, ok? Se fini antre nou. Ban m bon ti flè pou ou. Non cheri, ou pa bezwen kraze kò. Ou pa bezwen kraze kò cheri. Paske nou pa ansanm ankò cheri. Nou pa ansanm ankò. Ou konnen m renmen w bòdè. Ou konnen m renmen w. Ah bebe, ah cheri. Oh bebe, non bebe, non nou pa ka ansanm ok. Se fini. Poukisa nou pa ansanm? Ah bon ap djwa m cheri bòdè. Ou pa ka kite mari w konsa non. Non cheri. Ou pa ka kite mari w konsa. Bebe, nou pa ka ansanm ankò ok. Fò pa fè sa cheri bòdè men. Se fini antre nou. Kòmsi ou pa renmen m ankò cheri. Non. M pa renmen w ankò. Enben ale non Chòdi. M prale menm. Demen si Dye vo mwen wi. Ale kite m pou ou yon bagay. Kèt men gad on mouda mesye. Chòdi a vle kite m vre mesye. Kèt. M pap kite fanm lan konsa non. Nou te jire pou n pa t janm separe. Yon mezantant fè n kite pou lavi. Desizyon sa bay anpil tèt chaje. Chak lè m sonje w mwen santi m vle mouri. Chòdi a kite m vre mesye. Gad! Kèt! Kleren an gen gou alkòl! Kèt men, chòdi a fin pran kè m mesye, e kounye a mi, chòdi a fè m kriye mesye. Chòdi a pa konnen lò tòg damou kijan sa di non mesye, men l kite m wi mesye. Kèt men, depi avanyè m pa wè pwovens non. M genlè pral ba misye yon bri, pase m pa janm tande l, li gen dwa mouri wi. Gade eta ti vin kite kleren mete mesye. Kilè misye te eta sa? Ti Ay, kote w ye? Oh oh, gade misye men, jenn gason pou nan ki eta w ye la men? Sa k pase? Ah monchè men, ah. Ou blan monchè men, non pa ou oblije blan monchè men, ou fè m wont men. Oh. Oh, oh, kenbe w. M pa vle w. Ah, ou pa ka ban m sa patnè. M pa vle w non. Men ki pa fò, nan ki eta mwen ye la men, sa k pase? Kenbe kò djanm non men. Sa k pase men, nan w ap bwè men pil boutèy nan men w men, sa k pase? Ah, bon, jodi a kite m bòdè, jodi a kite. Ki brize kè m men. On fanm ki kite w pou mete w kò nan eta sa? Wi men. Ou kòmanse ap bwè kleren fè tenten nan lari men. Ou konnen m te damou fanm lan bòdè. Yo, bon di tòk pa janm damou fanm men w ap fè eta sa men. Yeah men, mwen pa ka kite yon fanm mete w nan eta sa blòdè. Bon premye fwa m damou wi men. M pa t ka pa damou. Patnè m, ann kite bagay sa, afè fanm sa mete l akote. Monchè ou konn sa m jwenn yon djòb pou ou baz. Ki djòb li ye la? Monchè ou konnen ou pral travay nan meri a patnè pa m. Ou wè, men bale, m tou pran yon bale pou ou. Ou tou gen djòb. Ki bagay meri misye ap pale la bòdè? Ou konn dòk konn travay bòdè? E pa gen vòt djòb dòk fè non men. Non pa gen pwoblèm men, e lajan w ap fè men, sa pa pwoblèm. Non monchè. Wap bon mwen menm. M pa pral travay nan. Mwen menm mwen bale pa nan lakay, bwèt mwen lakay. M pa pral travay nan bagay sa bòdè. M pa pral travay. Enben sa w ap fè, sa w ap fè. Yo men, nou pral chèche yon bagay pou n fè tande bòdè. Nou pral brase bòs. Enben ok, n ap oblije jete bale a? Wi bòdè. Nou pa nan, ki bagay tòk pral, ki bagay tòk pral bale la? Enben sa n pral fè bòdè? Sa n pral fè? Nou pral brase men. Chak moun nou jwenn sou wout la, n ap fè yon bagay sou li men. N ap oblije mande? Wi bòdè. Yo ap mande pou kò w. Bò lakay pa konnen non. Enben ok, pa gen pwoblèm. Sonje jan lavi m te toumante. Mwen santi m te. Sa m fè? Kounya papi a manke m wi. Kyèt mesye. M ta sipoze al. M p ap kapab. Paske m reflechi twòp, m panse twòp. Non, fò m al kote. Fò m ale. M p ap kapab. N ape pase m nan betiz. Ou pa t janm vin fè m eskiz. Mèsi. Telefòn mwen kraze, kounye a gade sa k mwen met. E fò m jwenn yon moun achte youn mwen. Yo, bwòdè, w ap mete fè kè serye non apa. Ah, bwòdè, m pral repare kè m wi, bwòdè. E fò m repare. Ah bon, ti grenn fanm tranpe lòt bò a, bwòdè. Manzè pa twò mal non, Djòma. Sa n ap fè, menn? Ou konn bay yon bèk on swè. N ap rive sou ti manzè, menn. Ye moun. Ou pa dakò non, bwòdè. M ba l ou, bwòdè. Ou konnen m pa tèlman fò nan koze, menn. Fò w ban m on ti bagay. Kisa m di la premye, bwòdè? Yo, menn. Kilè w ap vwayaje a, menn? M poko konnen non, menn. Bonswa, Lady, bwòdè, menn. Talè, cheri, ban m. Bonswa, bonswa, bèl bebe. Sa va? Bonswa. Sa k genyen menm, bwòdè? Kòman w fè bèl konsa jodi? M anfòm wi, sa k genyen menm? Oh. E tòg nou ye? Anfèt, istwa. M vrèman kontan rankontre ou. E non pa m se Ti Pwovens. Wi, Pwovens. E li menm li rele Ti Plim. Non pa m se Ti Plim, bwòdè. Oh, e marasa nou ye? Ya, depi lè n ap monte la, ou vrèman epate nou. Non, sa k fè manzè jòn konsa menm? Sa k t ap vrèman enpòtan pou nou, e nou. Yo, nan ki bagay ou ye? Avè di, ou te kontan wè l. Nan ki tout bagay sa ye? Tòg konn nan tout bagay sa menm. E renmen m renmen fanm. Cheri m renmen w wi, bwòdè. Apa manzè e ri l ap ri menn. E renmen m di w m renmen w wi. Kilè w te gentan wè m renmen nèg la? Ou konnen ba yon bèk on sèl yo ye. Non, e sa l ye bwòdè, m pa dakò non. On bèk on sèl li ye cheri. M bezwen repare kè m. An pasan, telefòn mwen te byen kraze la, m byen bezwen achte yon telefòn. Men, m ap achte yon telefòn pou ou. Ou ka achte yon telefòn ban mwen? Oh bwòdè, e sa m fè menm? Ban kenbe, ban kenbe kat sa bwòdè. Ou mèt ban kenbe kat. Ou mèt ban nou kenbe sa yo. N ap achte lòt pou ou. N ap achte lòt pou ou. Ou pa dakò. N ap achte yon telefòn ban mwen wi. Wi. Talè m pa konprann sa k gen la. Hehe ki zen sa? Talè m pa konprann. Ou menm, ou menm sa k gen la? W ap konn sa m gen cheri. Ou poko ou poko konnen. Ban m di w limena. Talè, talè. Madanm talè. Ah fanm sa w ap twonpe m non. Sa l ye pou w la alò? Non mwen li ye cheri, mari m. Mari m li ye cheri. Wi, w ap tande. Cheri, cheri, m wè nèg sa. M resi jwenn. M pa ka konprann non bòdè. Wè nou resi, nou ban m zen an, ban m zen an. E pou m zen an. Ban m di w limena. Ou wè nèg sa, ou wè nèg sa, se nan panye m w ap wè l ap file. Chè ou manti bebe, ou manti cheri. Sa se nèg dous mwen ye cheri. E vre bebe. Ah bebe, tu te trompes. Je me trompe. Oui, tu te trompes. Ya. Yo, pa la manje, pa la manje non bòdè. Pa mwen, oh. Peye la cheri, peye la, peye la, peye la. Pa mwen, oh, pa mwen. Yo, pa konprann, talè. Pa konprann. Ou ka fè m pa wè w la. Fè m deplase cheri. Si w gen grenn nan mwen. Yo, peye la. Si w gen malè, manyen l, m ap fout ou yon kalòt. Non, fò m manyen l. Fò m di m sa m ap di l la. Kisa w gen? Yo, bòdè, ban m di w yon bagay. Sa w gen pou di l ankò? Se sèl sa w te rete nan men m menm. Men vye tenten w lan bòdè. Ou te gentan fin pran bèk on sèl ou a deja. Ou mèt chèche wout ou. Nòmalman. Ou wè demwazèl, lè w wè nèg sa nan lari, koupe wout ba l pase. Talè, w ap peye m sa kanmenm. Wi, w ap peye m sa kanmenm. W ap peye m sa kanmenm. Avec la montée en puissance des réseaux sociaux, une caméra est indispensable à tout le monde. Si vous voulez acheter une caméra, le lien Amazon est disponible dans la description de cette vidéo.